Bonjou, bonswa entènèt, sa pa depan de lè w ap gade videyo a. Jodi a nou retounen avèk yon enfòmasyon ki trè trè enpòtan pou ou. N ap di w rale chèz ba w chita, nou pral esplike w tout detay yo san rete san mete. Pou kòmanse, nan yon zòn jodi 7 janvye a, nan yon zòn ki rele Konntans, imigrasyon tèlman ravaje, s on bagay tèt chaje. M ap di nou, moun ki ap viv nan zòn sa yo, fè anpil pridan pa soti, paske tout moun rete anndan kay yo jounen jodi 7 janvye a. Se pa de ravaj yo monte fè nan tout kay. Ok, pou nou re-enfòme w ankò nan lòt enfòmasyon pou tout Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn ni ann Ayiti. N ap fè w konnen gen yon bòn nouvèl ki rantre pou ou si toutfwa ou ta vle vwayaje Etazini. L ap trè trè fasil pou ou pou soti anba bouch Dominiken k ap fè w pase mizè. Ebyen, Joe Biden asepte yon demand e ki siyen yon kontra pou tout Ayisyen ki ta vle rantre legal. E n ap fè anpil atansyon pou moun ki ta renmen antre ilegal yo, k ap pase anba raje, k ap antre pa lòt peyi nan fwontyè yo. Ebyen, enfòmasyon sa pi fasil pou antre Etazini. Pi trè trè fasil. Sa w ap bezwen pou antre Etazini, w ap fè fòm pou genyen paspò. Sa se premyè bagay. Dezyèm, sa w ap bezwen pou ka antre nan peyi Etazini, fòk ou gen yon moun lòt bò a ki legal. Depi ou gen yon moun lòt bò a ki legal, ki vle pran tout enfòmasyon yo, epi l ap trè trè fasil pou antre Etazini. Ok zanmi m, pou w konprann pi byen, w ap bezwen gen yon kont Gmail. Paske se pa Gmail y ap voye enfo yo, w ap pran enfo tou, ou menm w ap enskri nan done sa. So, imedyatman ou fin antre kont Gmail, ou antre sou kont Gmail ou, ou enskri nan plan sa, epi w ap chache gen kontak moun ki ap resevwa w lè ou rive an, e kòb pwòch ou, sa w ap bezwen. Men fòk ou fè aranjman pou gen paspò ou an premye. Paske ou konnen san paspò ou pa ka ap vwayaje okenn kote. E w ap fè atansyon tou pou w pa gen rapò avèk lapolis, pou w pa gen dosye lapolis sou non w, pou w pa gen anpil pwoblèm. Mezanmi, m ap di nou pou nou sispann antre pa raje e pran plenn Meksik pou nou antre Etazini. Li pa vrèman bon. E Joe Biden siyen ke l ap pran 30 000 imigran chak mwa pandan 2 lane. Men se pou 3 peyi, se pou 3 peyi plan sa a ye, se Ayisyen, Kiba e Kana, e kòman yo di lòt peyi sa? Se pou 3 peyi sa yo plan ouvri. M ap swete nou pou nou rete branche sou enfòmasyon e nenpòt lè peryòd lan ouvri pou Tilus Info fè nou konnen peryòd sa san manke yon ti kal. Ok, pou n pa al pi lwen, dosye Amel lan konplike. Amel Lafleur pran yon sanksyon pandan 5 lane. E fòk nou pa bliye, an 2009, gen yon demwazèl ki te pote plent pou Amel Lafleur. An 2012, li retounen pote plent lan ankò. Alafen, demwazèl lan di ke li p ap fè anyen, se jistis, se lajistis sèlman l ap tann pou dosye l lan ka manivre. Ebyen, yo di pitit Bondye pa konn pèdi batay. Nan pwovèb kreyòl yo di bat chen an tann mèt li. Ebyen, se nan dosye sa a pastè Amel yo t ap veye lontan, selon lajistis, DCPJ arive mete lapat sou li pou sanksyone l fas avèk pèp lan e fas avèk sosyete an, li t ap bay yon fòmasyon ki vrèman, vrèman, vrèman agreyab. So, anndan yon legliz pou yon pastè ap fè yon seri de aksyon ki trè, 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 ki trè efikas, pou nou di, men devan je sosyete an, li pa nòmal, ok? Malgre pitit fi li te reponn avèk kesyon yo t al poze li nan fas jounalis, men anyen pa t dwe mache. Ministè de kil pa asepte dosye an rete kote l ye a. Mwen kwè pastè Amel gen pou li pa prese sou chè, pa monte sou chè, ni bay fòmasyon ankò pandan 5 lane. E dosye demwazèl lan, li te gen plent sou do li pandan kèk lane. Sa rive, sa gen anviwon 12 avèk 13 lane depi yo pote. plent pou pastè Amel, men jounen jodi an tout ka oblije angrave pou li. Mezanmi se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou jodi an. So fè anpil pridan nan lari an. Nou menm k ap soti nan Repiblik Dominiken, nan zòn ki rele Kontans, piga nou mete tèt nou nan lari. Paske imigrasyon vrèman ap ban nou pwoblèm lan, l ap kraze pòt kay moun, ap kouri dèyè Ayisyen tout lajounen. E rete branche, nenpòt jan sa ye, n ap fè ou konnen. Pa bliye ou sou Media Info, sou Tilis Info k ap pote bon jan enfòmasyon pou ou. Nou swete ke ou abone ak chanèl la e pataje videyo nou an bay kèk zanmi, bay kèk fanmi w pou rive pi lwen. E n ap pote pi gwo bagay pou ou nan videyo a. Se la nou kite w nan rès videyo sa a. E nou swete ou bòn ane. Bòn ane e ke Bondye pwoteje nou. Babay, tchaw, on lòt pwochèn videyo ankò. Mèsi. Kèlkeswa moun ki fè kòmant, premyè kòmantè w lan, n ap site non ou e w ap kite kote w ap tande nou pou nou site non w nan pwochèn videyo n ap pote nan pwochèn enfòmasyon an. Mèsi, se la nou kite ou. Babay, a la pwochèn. Tchaw.